Men yo pa vle menm. Ou pa wè kijan m ap vin la? Wi, men yo pa bon menm. M pa vle rete la konsa menm. Kòman? Poukisa ou kite m? Tout jounen, tout jounen papa m ap ban m kou pou fanm, tout jounen fanm ap vin lòt bò a, yo pa menm respekte nou. Mwen m pa ka rete ankò, degaje w fè yon jan pou mwen. Non, m pa kwè papa ap fè yon bagay konsa. Ou pa kwè papa m ap fè yon bagay konsa, epi mwen kote w m ta prale la. Mwen degaje w pou wè sa w ka fè pou mwen, paske m p ap rete lòt bò ankò, m pa sot m pa ka vin. Mwen konnen pitan mwen lakay moun ye. Lakay moun ye, bon lakay moun ye. Mwen di sa, men ok. Kòm ou di la pa bon pwoblèm. E m ap wè pandan mesye a mwen sa l ap di. Men, ba la kle sa, kanmenm. Ok, pa gen pwoblèm. Kòman ou parèt konsa, ou te soti byen pwòp epi ou vini figi pal. Sa w genyen? Ou konnen pitit fi m nan, Lacey? Lacey di m konsa, papa isit plede bat li. Plede bat li, vin ave fanm sou li. Maltrete. Pitit Lacey di mizè mesye ap fè l. Tèt chaje, pou yon nèg gon bèl pitit fi konsa pou l ap maltrete l nan eta sa. Men cheri, ou konnen m pa gen lòt kote ankò. M pa konn si m te vin di w sa, m pa konn si w ap dakò pou Lacey rete la avè m, ou konnen se kòmsi nou te ye. Ah, ou pa t menm bezwen di m sa, baby. Ou konnen se kay mwen, se kay ou, baby. Ou pa t menm bezwen di m sa, ou te sipoze tou fè l vini avèk la byen fwa. Non, men fò m te di w sa kanmenm. Wi, men w ap viv avè m, pitit ou se pitit mwen. Sa vle di si l gon pwoblèm, se pwoblèm nou pou l ye. So, al chèche pitit la, fè l vini avèk rad li pou l alèz kò l lakay li. Ok cheri, mèsi. Ok baby, m ap tann ou. M al chèche l, te kite kle deyò, m pèdi dan l. M ap vin bezwen l. Ou pa sou mwen? Non, m poko. Non, bon, ou menm m t ap tann ou pou te fè yon bagay pou mwen, baby. M te ka lè, mwen poze lesi deyò a pou sa w fè. Enben ok baby, m ap tann ou. Babe. Lacey. Dakò, ale ma chérie. Bonswa. Bonswa chérie. Kòman w ye? Ay. Ou mèt alèz. Tande pran alèz ou, paske se kay ou, kay manman w, kay mwen. Ou mèt alèz fè sa w vle andedan an. Fè kòmsi se lè w te lakay papa w tande. Ok. Ou pa bezwen enkyete w pou sa. Bon. Kounye a m sot ap di l pou li pa bezwen pè, li mèt alèz kò l andedan an. M di sa, m di l konsa, li pa bezwen sonje sa. M di l pa gen moun. M te itilize. Ok. Men cheri, mwen fè ti manje a pou ou. Ale vre non bebe, m ap mouri la. Mwen montre l si chanm la anfòm. Wi. Ok bebe. Ale, mwen pran ti manje a pou ou cheri. Ok cheri. Pase. Tout jounen ou rete ou fèmen nou kay mwen ni mwen ni m pa konn lè m te rete lakay pa m pa tout m pa te fèmen anndan kay konsa m te alèz m te ka soti lè m vle m antre lè m vle kounya menm mennaj an m pa fè yo tout jounen fèmen anndan kay ap wè bout nèg tchwelè la bon mwen m konnen si kisa m ap wè fè m konnen kisa m ap fè m ap wè fè m ap tann li soti la pou m fè sa m ap fè a tout jounen fèmen anndan kay m bezwen M bezwen fonksyone m pa ka ap konnen sa. Men ou chita. Wi men. Gade men nan mache a men m konnen pral fè ti manje pou ou. Men nan mache a men achte ti bagay. Ok. Konnen li preparatif wi. M konnen sa m ap fè. Ay, baby ou gentan vini. Oh. Sa w vin fè la? Sa w Ki bagay w ap di sa m vin fè la? Tout jounen nou pran m nou fèmen m anndan yon kay, m pa ka soti, m anvi fonksyone m pa ka epi ou menm ou la ou pran epi w ap di m sa m vin fè la? Piga w, e bwè nan boutèy yo m gen andedan an. Nan ki boutèy? Ki boutèy ou gen men bwè ladan? Oh, sa w ap fè la? Gade, w wè jodi a la, m p ap deplase la. Kòm tou nan kay la m ye. W ap kouche m jodi a. Oh, ou fou menn. Ak kisa m fou? Bon, pitit madanm mwen ye. Sa m konn, sa m kenbe de sa di m nan. E poukisa nou fèmen m anndan? Poukisa nou fèmen m la? Oh. Lè manman w vini m ap pral pale l pou ou wi. Ki menm mwen pale? Wè depi w pa fè l, kouman m vini m ap di ou mete m anwo m anndan kay la la. Oh! E pa son antrav ou ye. Ou ap konnen cheri a pou sa w fè. E bon timoun ou ye. Ki kaka w vin pale m la? Kisa w vin di m la? Sa w vin di m la? Ou wè kon manman w vini m ap pral pale pou ou tande. Kisa w pral pale manman m depi w pa fè l kouman m vini. M ap di w pa respekte m. Ak kisa m pa respekte w la? Kouman m vini m ap pral di konsa ou mete men sou mwen? Oh! Ok bon w pa fè l. Dakò. Ok, ou mèt di nenpòt sa w vle. W ap wè si m p ap di sa. Ok, pa gen pwoblèm kòkòt. Lacey, Lacey, sa w gen? Lacey, sa w gen? Di m kisa w gen? Tamara ki vini mete men sou mwen. Kisa? Kisa? Pa vin di m sa w di. Li mete men sou mwen. Kote, kote, di m kote l ye. Ki kote l ye? Bon, m pa voye pou li. Li mouri, wi. Li mouri. M pa wè l, m pa wè l non. M pa wè l. Ou wè lè l soti a? Di m si w wè lè l soti a. M ap tann li la. Kisa? M pa wè l non. M pral montre l kiyès m ye la. M pral montre l ki grenn fanm m ye. M sèl grenn pitit la m genyen. Manti. Lè Felipe la, antre nan chanm ou. M ap tann li, m ap tann li. Li vyole pitan m. Sèl, yon sèl grenn pitit m gen. Baby, e vwala. Bon m di w malfektè. Wè. Kisa? Wè deyò m ap fout ou nan kay la ankò. Poukisa? M gen m fin ak pitanm la. M ap fè manje ba w. Se fanm. Epi se pitanm nan ou vin mete men w e fout ou deyò nan kay la. Oh, sa w ap di konsa, baby? Fout ou deyò nan kay la m fout ou deyò. M ap fout ou deyò. Ebyen tande non m pale avè w. Tande, tande, tande. Gade sen. M ap fout sa, m ap fout sèvi salopri a fanm, m ap fè manje men m ap fout boule menm epi pitanm ki vin vyole. Manti, manti. Gade tenten yon sèl grenn pitit la m gen, epi kriminèl la sanzave sal la fè pitanm sa. Bòpè? Humm. Non, premye jou m sezi konsa. M bezwen konnen papa, mwen wè fanm konn bat sou frè. Monchè, wè de moun sa yo k pase la, manman ak pitit yo. Manman ak pitit yo? Wi, m te sanm avèk manman yo menm. Monchè, se sa k fè w wè m vin rete la, san se nan kay m t ap viv avèk manman m. Yo, manman pitit ou di, talè m t ap resi chare papa. Manman pitit. E poutan menm pou sa k fè m pa nan kay la ankò. Piti a, pitit la mande m pou m fè bagay avè l, m pa dakò. Li di manman an m vyole l, mete men sou li. Manman an mete m deyò. M t ap deyò pou bon monchè. De ti bagay konsa menm. Non, yo, m pa ba w konsèy pou janm fè sa menm. Koupe pitit fanm ou menm. Oubyen sè l oubyen nenpòt fanmi te ka ye avè l. Gwo chatiman ap tonbe sou tèt ou a baz. Oh ki moralis papa, chatiman sou tèt nou tout k ap viv frè. Ya, mwen menm, menm Bondye wè m inosan, nenpòt sa k ta pase l ap mete m deyò. Ou pran sa pou jwèt. Yo, sa n ap fè jodi a la? Kòman bagay yo ye? Poukisa ankò? Sa w te fè m? Oh. Yo, bon, yo. Poukisa ankò? Kounya, ou al lakay la ankò. Mwen mete w deyò, nou ka toujou fè bagay la. Oh. Ou fou, bon se non m di w wi. Ak kisa m fou a, ou tande m di w. Se non m di w wi. Bon manman w, ou pa konnen manman w se madanm mwen te ye menm. Ki mèl nan make manman m te. E tankou se pitit mwen ye wi. Oh, e men malerezman m pa pito. M pa pito. Malgre w fè manman w mete m deyò, ou twouve sa pa ase? Non, kòm nou pa t fè l nan kay la, n ap lwe yon otèl, nou fè l. E wè si w pa vle fè l, m ap di manman m konsa, tout kote w wè m ap w ap anmède m toujou. Ou mèt fè sa w vle, ou mèt ay di manman w nenpòt sa w te ka di la m pa pral. Ou te mèt fè sa w vle w ap fè l. E wè si w pa fè l, wè di m pral di manman m sa, m ap tou di sa yon fwa. Paske fò w fè l. Ou mèt ale, ou mèt ale, m p ap fè l. Gade w ap wè. Manman, malgre w mete m awè la deyò, li pa sispann anmède m. Kisa? M wè u sot kwaze ake m kote nou sot pase a or pou nou fini sa nou te kòmanse a. Or l ap tann mwen nan yon otèl. Kisa mesye a ki di w sa? Wi mawon la di m sa. M pral montre ki zozo cho m chofe. M pral montre jodi a. M pral montre ki moun m ye. Men kote w la? Kanpe, m pa konprann ou. Pa kite m nan, pa kite m nan ankò. Eh, pa kite m nan. Nan prizon m mete w. Se nan prizon m mete w. Ou ben ou fin pran m kon fin ou ben pran pitanm ankò. Eh. Ou te mete m deyò, sa pa ase toujou. Kouman sa pa ase a? Ou pitanm di konsa w ap mande kouche toujou. Ou wè m ap voye manda ba w tande. Sa pita w la fè? Sa pita w la di w m fè? Ou ap mande kouche toujou. Ou pa wont? Ou pa wont? Eh. Ok. Se la m t ap tann ou. Kòman se la m t ap tann ou? Gade videyo sa, gade videyo sa. Ou cho. Yo, ou konn sa w pral fè la pou mwen menm? Men telefòn nan, filme m ap rele manzè pou m fè l pale. Jere sa. Rèd, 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 rèd. Ey, cheri. Kanpe la. kote nou ka fè l la? Nenpòt kote ou vle. Asime, asime responsablite w wi. Paske, asime responsablite w paske manman w te mete m deyò deja e m pa te menm fè sa vre, ou akize m, ou di m fè l. Donk kounye a kòm ou pèsiste m paske m pa vle manman w mete m nan prizon, m ap reziye m. Ok. Men, m p ap menm tann ou ban m delè, mwen k ap ba w delè. E poukisa w cho konsa? Oh oh, kòman m cho a? Bon m vle bagay la. Mwen ka ba w yon bagay. E si m di m p ap ba w li ankò? Ou ka ban m li, ou ka ban m li. M ka jis di manman m konsa. Si se presyon w ap ban m, m p ap ba w li menm. Presyon m ap ba w, ou ka pa ban m li. Bon, kounye a m ka di manman m sa, epi m mete w nan presyon. Ah, ou menm w te di sa. M p ap pran presyon nan men w. Bon, kounye a M di w, se mwen ki di w m ap fè yon bagay ou chita ap plede ban m presyon. M p ap fè ankò. Ou pral nan prizon cheri a. Kounye a m pral di manman m sa. M p ap fè l, m p ap fè anyen. Ou mèt ay di manman w sa w vle, m p ap fè l. Kounye a w ap wè nan ki nivo pitit ou a odasyez. Poukisa m padone l? W ap aprann kounye a, lè yon moun di w yon bagay, avan w kondane, avan w kondane pou jije. Yon timoun, yon timoun ou gen nan men w, li pa ka, li pa ka di w yon bagay konsa epi, epi, epi se konsa w pou reyaji, pou pa, pou. Pou w ap fè m sa nan lari a w vin ap kòlte m epi pou m te padone w, padone w nan kisa? Pa manyen m! Pa manyen m! Pa manyen m!